leve pye pase kilòt li wè de bò nannan l. Kounye a tout koko l ap fè la une sou Facebook la. Se sa m pa ka di a la a? An men nou vin bat mwen? Mwen tounen di li al fè yon trè bèl fèt nan peyi a, l al ouvri yon studio, li pran ris. Malgre y ap tiye moun, y ap minote moun, y ap fè tout bagay. Li pran risk. Li envesti kòb li, li kanpe l al fè l, li pa t gen mwayen pou l te ap montre koko sou tèt bèl bagay sa ankò. Nan moman l ye a, pa t gon kesyon de yon koko. Ou wè nan moman l ye a, antanke yon atis li fin fè sa, pa gen okenn ti kaka l te ka fè. Se annik kanpe pou tout pèp la ap vin kanpe, vin onore l, bo l. Pèp la ta dwe mete l kanpe ap chante pou li. Nou pa konn valè tèt nou. Nou se pakèt bann madan marye k ap goumen nan lari pou gason. Bon l marye avè w ap goumen nan lari pou li. Bon m lakay ou m ap goumen pou ou, m marye avè w. M konnen w ka kite m but m p ap vin fè kako sal sa ak okenn moun. Se sa l fè la wi. Li fè pwogram nan, li depanse tout lajan sa, li fè yon bèl bagay, li gen youn nan pi bèl studio an Ayiti. Li fè tout bèl bagay, li vin avèk bèl mari l, l ap chante alafen pwogram nan, li devalorize nèg la epi l ouvri koko l pap. Koko sa nèg la t al ajenou nan flè pou li a polis mande maryaj la epi li di a sa pa anyen men koko a pou piyay bla. E sa m pa ka di a, anben pou nou koupe Facebook mwen monchè. Bon m peye Facebook mwen m pa ka pale sou li. Come on! Depi se verite m ap vin ba nou la. Bèl bagay sa w fè a. Ki bèl bagay ou fè sa pran moun years wi pou yo fè sa w fè Ayiti. Tan wi. Gen moun ki vin la gen 30 an ki pa ka fè sa w fè a non. Yo pa gen kapasite pou fè l non. Ou deplase tout gwo atis vin ladan l wi. Come on! Bon si m te wè lè 3 souflèt m ta fout li pou sa w ap vin pale l anba la. M ka bat li wi nenpòt kote m jwenn li. Li konn sa tou. Al mande Rachel si l pa di sa. Depi l wè m kote l ap kouri paske m ap kale l pou lòd. M ap kale l pou diyite. M ap kale l paske l kraze maryaj li. M ap kale l paske l derespekte tèt li. Ou konnen ou menm. Gad on kaka mesye. Pa gon kote m wè l m p ap kale l. Nenpòt kote m jwenn li m ap kale l pou lòd. Retire plezi a nan tèt mwen bat li ansanm. M di l nenpòt kote m jwenn li. Li te nan sekirite m ap kale l. Pou diyite. Pou maryaj ou kraze a. Nenpòt kote m jwenn ou m ap kale w. Pou aprann respekte tèt ou. Pou konn moun ki fè w mal pou w pa mache dèyè l, pou sanwont. Ouvè pye ou fin fè yon bèl bagay konsa. Enève m, m t ap gade bagay la, m fout fèmen telefòn nan. Men manman e grenn tansyon, fi a enève m monchè. Yon bèl bagay konsa ou fin fè. Poko janm gon atis ayisyen k fout fè sa l fè a la non. Al kreye travay nan peyi a pou moun wi. Tout moun nèt ale al plen pòch yo nan peyi a. Ou menm ou lite isit ou rete san papye ou fè tout bagay. Premye vizyon al fè travay nan peyi w pou bay moun pou bay moun travay. Moun ta dwe onore w. Chak kote yo pase yo ta dwe fè estati w pou y ap gade paske ou son moun ki onorab. But montre pye ouvri koko aprè bagay la ou fin bagay la. Tout bagay, kòman bagay sa ankò, ticket magazine, sesi, bò isit, bò lòt bò tout moun la. Se koko yo t al gade oubyen yo t al onore pou yo ta vin nan pye w, pou yo ta di Blondedy Ferdinand ou se gwo rèn ki te ka egziste a pou y ap bo pye w, lave lalang yo. Ou bezwen sa. Ou travay vre, ou gen vizyon vre. But espri ti vakabòn sa retire l lakay ou. Nou vakabòn twòp. Gen laj ki laj vakabòn, gen laj ki laj rara, gen laj ki laj bann. M te konn sove m di manman m bagay m al nan ti bann mwen la wè m kache ti bout pantalon m la mwen menm ansanm avèk Midrèn la nou fin awoyo n al nan ti vakabòn nou n ap fè. But laj m gen la e laj vakabòn m pral nan bann al fè moun kanpe dèyè m no! I'm not doing this. M ka wè l ap pase m sèvi yo m ba yon 300 dola ameriken yon gran fanm mwen ye m ba yon 1000 dola. But m pa pral kanpe nan mitan bann nan al danse avèk okenn moun paske m twò siperyè. Ou twò siperyè pou ap montre koko nan kominote a. Se sa m di. Yon moun ki fache ki fè l paske moun nan se yon granmoun vakabòn o sipèlatif. Nou pap janm kite vakabòn. E lè nou mouri n ap kite. kite vakabon. M pral retire w anba live la ok Vincent. M ap bloke w pou live, pou byen paske m bezwen kote m met moun. Bon bay mwen figi w menm. And I block you Vincent Fanise. Men mwen foto w menm pou kan poukisa w anba live mwen. Bon ou gen telefòn ou, ou ka fè live, poukisa w pa met filter w fè live? Mwen fèk sot peye telefòn mwen, 3 telefòn pou 285 dola. Telefòn mwen e biwo m li ye. M ka fè live sou li jan m vle, m met filtè jan m vle, m pale jan m vle. Kot telefòn pa w? M pa gen anyen m di fè mal non, m di mwen ta pral poste l, li fon trè bèl travay an Ayiti, ki onorab, ki son bagay lè w pase ou ta di l mon flè m fè w kado. Konbyen nan nou menm ki travay isit ki wè pou n al envesti kòb nou an Ayiti? Nan tan sa a wi, tan sa a wi, tan kidnaping nan wi, leve l al envesti l wi, sa vle di son moun ki bay tèt li, k tiye tout anndan l pou Ayiti wi. Pitit li, manman l, tout moun te ka pèdi l wi. Ou fin fè yon bèl bagay konsa epi lè w leve ouvri nan non tcha, epi w pèdi bagay yo bla, devan tout bon moun ki wè w onore. Tout bon moun ki wè w onore, mwen moun tankou moun, moun bon moun, moun de byen. Moun ki pa pase maladi vakabòn. Moun ki pa pase maladi fanm de byen, timoun manman leve, timoun manman voye al lekòl avèk valiz sou do, timoun ki gen lè pou yo rantre lakay yo, pa vye vakabòn, vye chen gate nan Facebook la. Gen anpil nan nou se, anpil nan yo sou fè e chen gate yo ye. Pa gen anyen k pou ranje yo, menm lè yo granmoun. Ou pa ko janm wè granmoun nan nursing home ki gen vye defo? Come on, relax. You don't like her better than me. Fwenk. Bann sousou. Bann konektè. Come on. Nou toujou konnen. Kote n te ye? N ap fè yon bèl bagay konsa. Tout moun kontan. Oh, gade yon bèl bagay. That's beautiful. Rete nan liy verite w la. Rete nan liy moun de byen w lan. Paske sa w fè a, pa gen 3 moun ki fè l. Ap pede bay ti malere ranse nan bèl bout bòbòt nou. Bòbòt ou se sèl ou malerèz Bondye ba w bèl bòbòt epi w chita w ap pede bay ti malere ranse nan bòbòt ou. Moun ki pa ka fè anyen pou bòbòt ou, sere bòbòt ou. Sere angrenaj bòbòt ou, lave bòbòt ou, flanke l nan pantalèt, pran swen bòbòt ou. Apre Bondye nan syèl la w bèl fanm, make sure bòbòt ou bon tou. Ou son bèl ti fanm, ou gon bèl ti bout bòbòt epi w chita bay vakabon bagay li. Ou gon sèl lanmou Romeo et Juliette nan mouda w. Ou pa kite bòbòt ou ba w oken mwayen pou l ofri w yon bagay. Li, talè la l pral sizyèm mwa nan ane a, l ap manke sèlman 150, 150 jou, 350, 50 whatever, l ap manke 150 jou pou ane a fini, l ap pase konsa. Gad kòman 6 mwa pase. Jiskaprezan m gen dekorasyon Christmas lakay mwen. Ok? Ou bezwen aprann fè yon bagay. Bay bouboun ou valè. Mwen menm mwen rele bouboun mwen my baby, my sister, my love, my sweetheart. Bouboun mwen m renmen l amò. M ta fou m ta santi bouboun mwen. Eeyy! M ap depanse milyon monchè pou bouboun mwen monchè. Bouboun mwen wi. Gras a ti bouboun mwen wi. Se te bèl fanm vre, kòs yo te gade yo te pase men apre yo fin bay yon dwèt yo gade yo fè bagay la gon sant ladan l. Lè w pase bò kot moun nan w santi bouboun e kwè moun nan t ap kite w la atè Ayiti. Moun nan t ap kite w la Ayiti wi, bagay se bagay la pa bon. Kòmsi nèg la k marye avè w la e pase ke w gon bèl fanm konsa e kwè e bouboun ou l gen bon sant. E kwè e bouboun nan k byen gou k byen kole nan kò l, bouboun nan byen sèk, bouboun nan tight. Sispann bay vakabon foure men foure pye sou rezo e pap regle anyen pou ou. M rayi moun ki gen koko pou ryen. Mwen pase pou m fè koko pou ryen m pito lave l met nan pantalon m sere l la kite koko m la l ap itil mwen. Koko m se kanè bank mwen. Gen bèl ti bout koko nan mouda w kounye a la w kite l gen moun kap bezwen ki ka depanse pou bòbòt ou kounye a w leve w ap pede bay yon ti vakabon ap devalorize bòbòt ou san rezon. Eyy! Bòbòt wi yo di w. Bòbòt. Bòbòt se bagay ki tèlman gen valè. Tout sak dan le mond antye pou bòbòt wi. Mezi million dollars ou wè moun ap goumen kouri leve kò frape atè pou sèl bagay bòbòt. Kounye a ou menm ou gen po w la w al ou chita, kounye a w pran po w la ou devalorize bòbòt ou, e sa fè m rayi fanm ki rive yon kote se koko yo y ap moutre. Koko gen twòp enpòtans ou va fè gason anvi wè koko w. Koko nou e nan figi nou nou pote l, tèlman nou 10 diyite. Koko se bagay pou yon nèg ta ap gade pou ta di ou m ta renmen wè koko sa mesye m ta renmen wè koko sa menm. Gade yon koko mesye m ta renmen wè bòbòt sa. Kounye a nou rete la. N ap bagay, menm jwe n ap jwe, menm bagay depi n leve toutotan n pa moutre koko nou n poko janm atis. Fò n leve pye nou pou n montre men kòman fant koko nou fèt. Pandansetan koko nou itil nou anpil, men bay koko nou valè. Sere koko nou nan mouda nou. Damn! S on bagay ki tèlman gon valè presye men. Bouboun ou wè la. Bouboun ou pa wè yo rele l bouboun. BOUBOUNE bouboun. Yo rele l chouchoun. Tèlman s on bagay ki presye. So, dèfwa ou menm ou gon bèl bouboun, ou gon bèl tèt chat. Pa bliye bagay, si lè l ap fini, kòm yo di lè w ap granmoun bòbòt ou pandye, si gon bagay ke m ka al ranje l pou m onore bòbòt mwen avan m mouri, pou m met bòbòt mwen nan yon glas, m ap gade l pou m di, gras a mon bòbòt, m ap fè l. Ba bòbòt nou valè men. Moun nan bagay, moun nan rive sou yon bagay, l ap fè yon bèl bagay konsa wi, sa fè m pa pale de li. Yon bèl bagay konsa moun nan ap fè wi men. Yon bèl bagay konsa, bèl fèt tout atis. Li rive nan yon moman l leve pye l epi l kale koko l. Nou gon maladi. S on malad, malad nou malad. Se aktivite bouzen an menm nou pa ka kite pwostitisyon atè. E nou gen ase de bagay nan men nou. Moun ki bezwen fè moun wè bòbòt li, s on moun k ap chèche, k ap chèche kòmsi e w ap chache views. Se koko l ki ka fè l rive. Nou prèske nou fin tounen swit pousi sou entènèt la menn. E kwè swit pousi ki pa gen kòb, ki pa gen, l oblije montre koko li. Bon nou s on pakèt moun a valè, kominote a gade nou gran, nou nan tout gwo bagay, gwo magazin, gwo sesi epi e koko nou k ap voye nou monte konsa. Come on! Damn! Gade yon kominote man, gade kòman se yon pèp barbar man. Epi e nan bouch pa manzè Carole lekti ekriti tankou bagay Rachel, yon fanm ki konn li tankou m, yon fanm ki gen analiz tankou m pral di congratulation. Mwen ka di w congratulation. M ta pral di congratulation. M pa yon haters, m fè pati de entènèt la tou. But lè m gade kalite pye leve mete nan bouda anlè sa fap. Fant koko griyen tout moun ap rele anmwe epi nap pale de maryaj a gason kòm kounye a gason kounye a 10 sousi se pou kras yo marye avèk fanm yo pa marye pou diyite mwen Carole m ta rele Caro m ta rele Kalim pou m ta yon gason pou m pral marye avèw pou m wè wap chante menm lè w te atis pou ouvri koko pou moun ap gade tout anndan tyè nan non pou m ta marye avèw over my dead body m pa tap ba ou l nah m pa tap ba w bag sa. Ou ta jwenn papa w pou l met yon bag nan dwèt ou. Ou pa t ap janm madan marye pa m. Nou 10 diyite mesye, nou 10 vègòy. Lajan fè nou grenpe, fè nou pèdi sousi nou. Gen malpwòpte nou pa mennen kot paran nou monchè. Atis, atis de hell. Ah. Come on! E menm jan lòt fi a t al rete, li t al griyen fant mouda l sou poto a. W ap gade tout fant koulis moun nan, moun nan gen 3 pitit, w ap gade tout anndan tyè nannan l. Epi moun sa w ap vin di, m pa can't, I can't do it. Nou ka rayi m but I can't do that. M pa care tou, m gen on kominote pa m ki dèyè m, m gen moun mwen k renmen m. Exactement! Ou pase stad views la. Pa, you don't need it. Kounye a w dwe sèlman mete yon bagay sou entènèt pou kwaze pye w ap gade. Pa okenn kaka grimas pou w ap fè. Ou deja sot nan yon maryaj ki sitèlman lèd. Kòm gon bagay ki rele w je chèch ak je chèch ou oblije w parèt ugly. Epi kounye a w parèt pandan w nan mitan De pitit, ou rive sou stage epi w pran kilòt an pase nan fant koko epi w ap gade de bò bòbòt ou. Ayisyen nou dwòl a mò wi men, nou dwòl. Ale bagay sa men, m fout pran grenn tansyon m, li enerve m. Damn! Tonnè kraze m, m pa konn sa n ap kite pou kominote sa. Sa n ap kite pou li? Sa n ap kite dèyè nou menm jan avèk Carole Demesmin? Menm jan ansanm avèk tifi sa Yole de Rose? Se nou menm ki ta vle ranplase yo. Sa n ap kite pou yo? Pou ti kòn. Sa n ap kite pou timoun, timoun k ap vin aprè pitit nou? Paske pitit pa m gentan, nou gentan kòmsi prèske gate timoun yo. Tout timoun kounye a gon sèl Florence. Yo gon sèl foli. Florence Blondedy, Florence Blondedy. Se sa y ap swiv. Kite yo gate, gate yo nan kominote a pou nou wè si nou p ap pèdi timoun yo. Se tande n ap tande moun gen timoun. Nou bliye entimite nou poukisa? Pou valè lajan w ap fè, ou pa wè ou fè yon bèl pwogram konsa. Ou pa panse si w pa t moutre koko w, moun t ap gade w pi byen avèk pi bèl zye. Moun t ap fè wè w. Mwen m ta pral poste congratulations chérie you doing a great job. Because m pa konnen kiyès w ap bay travay an Ayiti, m gen dwa gon fanm ki ale ou pa menm konnen men ou anboche l. Ou al ede yon ti jèn gason, ou al ede yon jèn fi soti nan la pwostitisyon. But lè w parèt, w ap chante pou se pye w leve, pito w t ale sou yon poto w al fè yon stripper. Pito w al pwostitiye tèt ou. Ou ka pwostitiye tèt ou. Gen moun ki renmen pwostitisyon. Sa se de la pwostitiye, la pwostitisyon prive. Nou ka rayi m. Pwoblèm sa nou gen avè m nan. Menm sè m yo rayi m tou dèfwa yo konn ap joure m. Pa fè sa! Fò w di verite. Toutotan w sou entènèt la ou poko kapab di verite ou lach. Ou dwe parèt pou fucking di verite a. Exactement, l fon bèl bagay. Kiyès moun kèm si moun ta egri l ta di w pa fon bèl bagay. Florence rive Hollywood bravo, ou rive Hollywood gras a Blondedy Ferdinand. Avan sa se gri se se bak ou se se restoran ou te gen ou te yon madan marye mari w te gen yon garaj. Kounye a w se yon atis Hollywood gras a Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand al ouvri yon studio an Ayiti beautiful but la kesyon de griye koko a zewo bare w kraze tout sa w te fè yo. Tout sa w fè yo kòmsi w pa fè anyen k byen. Wap fè bèl bagay beautiful ou menm avèk D-perfect nap chante nan mikwo I feel you, you love, you happy, you have somebody that's in your shoes but remember tankou m toujou di nou D-perfect se gason l ye lap swiv ou menm sa wap fè yo se menm yo menm wap panse ke l fin marye avèw. M pa met filtè non cheri. Mwen nan solèy. Kote m jwenn a filtè sa? Ah kot filtè a? Son gason l ye. L ap ekri pou ou pou le moman aktyèl ou se bòs li ou moutre koko l pa anyen. Kèlkeswa vakabon an l gon madanm serye. Kèlkeswa vakabon tande. E pa gon vakabon k renmen yon vakabòn. Paske vakabon an konn ki valè mizè l konn ap fè fanm pase nan lari a, l pa ta renmen li menm pou l marye avèk yon fanm pou l wè l nan zye l se yon vakabòn. Yon vakabon marye ansanm avèk ou, w ap pran pòz vakabòn ou, l ap itilize w, l ap kite w pi devan kanmenm. Se gade w ap wè l, gade w ap wè l marye avèk yon fanm de byen. Nou pa, nou pa, nou pa konn madan Ali Larivière a? Hum. Ou ta sezi. Madan ti nèg klas la ou ta sezi. Madan kiyès ankò? Madan Richie ou ta sezi. Menm prezante yo pa prezante madanm yo poukisa? Paske yo pa vle moun wè madanm yo. Madanm yo tèlman de byen. E yap kraze kominote a tèlman yap taye jenn fanm. Ko, ko ou lèd. Whatever sa w di a. Kèlkeswa moun ki fache pou live sa map fè paske nou anpil nan nou menm se koko pou ryen ke nou ye. Map di yon bagay ki verite, yon bagay ki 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 100% verite. Tankou Anie Alerte tap pale li di w konsa ke li pa e pa bouboun li li te bezwen pou te fè l rive nan chante. Li gen talan. So se sa ki yon atis. Wi. Rutshelle Guillaume pa bezwen fè l. Se yon moun ki klè nan Amerika, m pa gen okenn ti malis kache. Depi m vin isit m ap travay. Yon moun ki fache pou sa m di a, fè yon live epi vin pale avèk mwen, nenpòt moun ke m gen respè pou li a m ap fè yon live pou m antre anndan koko l. Pa gache figi nan bagay yo. M ap fè live yon moun fache, tant mieux, soti anba l, m pa di w pou rete. Nou la pou n ankouraje la medyokrite. Nou renmen l vre. Bon nou fè l kraze fwaye l poutèt nou kab konekte fil nan mouda l pou nou ka atis. Jodi a l ap bing bang ansanm avèk yon jenn gason an Ayiti, l ap gaspiye lajan, l ap manje, l ap bwè, but bon mesye marye ki te bat mizè avèk li, li pa t panse ke pou l te bay tèt li diyite nou si l kontinye ap fè l fè kaka. Kòmsi a laj manmzèl rive, m pa pale de laj non, a laj li rive nan views la, pou opòtinite views sa ba li a, s on laj ouvri koko l ye toujou? Oubyen s on laj rive ko chita on kote kwaze pye epi m ap gade moun k ap ban m love paske m fè ase nan kominote a? Nou kite fanatik fè nou fè tenten, nou kite fanatik fè nou bagay. Moun yo di ki vin joure m anba live li an, se moun ke mwen respekte anpil, m ta swete l pa janm eseye joure m sou rezo sosyo. Because it's not gonna work. Ok? M pap menm nonmen non l menm. Paske moi, cette artiste là, je la connais. Tu ne la connais pas. Moi que je la connais très bien. Nou sèlman la pou n fè moun fè kaka nan kominote a. Paske nou fè vi nou n ap fè tenten. Vi nou wi n ap fè tenten. Kou jou prèt pou bare nou epi nou fou. On diyite rete on diyite. On ti jèn timoun rete on jèn timoun. On moun a laj rete on moun a laj. Mwen ka di sa m vle paske sou Facebook, m ka bay otokritik mwen sou li. Mwen retounen mwen ouvri bouch mwen, m di atis la pa t bezwen montre koko l nan fen pwogram nan. Paske l fè yon twò bèl pwogram pou ti jèn yo. Li ba yo travay, li ouvri yon studio, sa fè 2 fwa l al riske. Koko pa gen plas li la, e sa m di. Nou rayi m pou verite, koko gen plas li la vre? Bon moun kap bay moun travay nan kominote a, li fè plis bagay pase Jovenel Moïse, kounye epi epi kounye a lal moutre koko. Jovenel Moïse poko ouvri yon antrepriz non pou poul bay travay, bon li menm li ouvri l bay travay, epi kounye a se koko lal montre poutèt poul kapab fè views. Oubyen se pase moun nan gon foli bouzen nan moudal. Vin bat mwen pou sa. Bon l bay travay. Pase pase Miss Simon ki se mè la, lal bay travay nan peyi. Sak pou di w demen si Dye ve ou tèlman fè bèl travay ou te gen dwa rive mè Dayiti tou, ou te gen dwa jwe yon pòs. Bon sa w fè a lap make w. Tout bagay nou wè ouvri koko nou nan kominote a, moutre moun koko nou kou yo pale nou fache. Menm nou menm kap bat bravo avèl la, menm nou menm kap palel mal nan telefòn nan. Mwen m fèl m wè gon imatirite sa fèm mal. But nou menm li fèl, nou kontan, nou moutre nou kontan manti nal palel mal avèl. Bann ipokrit. Bann ipokrit. Kite ipokrit nan kominote a. M pa bay youn ak lòt kredi, pa gen youn ki pi bon pase l. Ni Blondedine, ni Florence se pase pran m pa pase chèche w. Nou rayi m pou sa? Florence te kanpe sou yon poto l te ouvri bagay li tout siyè nan nan l te parèt. Blondedine al nan pwogram, li fin fè bèl bagay li. Lal bay tout moun travay bèl fèt bèl atis. Yon bèl bagay konsa menn e poste m ta pral poste nan tout paj mwen. M pa rayi fi a. M pa konn rayi moun. Manman leve pye pase kilòt li bwè 2 bò nan nanl kounye a tout koko l ap fè la une sou Facebook la. Se sa m pa ka di a la a? An men nou vin bat mwen. Mwen tounen di li al fè yon trè bèl fèt nan peyi a, l al ouvri yon studio, li pran ris. Malgre y ap tiye moun, y ap minote moun, y ap fè tout bagay. Li pran risk. Li envesti kòb li, li kanpe l al fè l, li pa t gen mwayen pou l te ap montre koko sou tèt bèl bagay sa ankò. Nan moman l ye a, pa t gon kesyon de yon koko. Ou wè nan moman l ye a, antanke yon atis li fin fè sa, pa gon ke ti kaka l te ka fè. Se annik kanpe pou tout pèp la ap vin kanpe, vin onore l, bo l. Pèp la ta dwe mete l kanpe ap chante pou li. Nou pa konn valè tèt nou. Nou se pakèt bann madan marye k ap goumen nan lari pou gason. Bon l marye avè w ap goumen nan lari pou li. Bon m lakay ou m ap goumen pou ou, m marye avè w. M konnen w ka kite m but m p ap vin fè kako sal sa ak okenn moun. Se sa l fè la wi. Li fè pwogram nan, li depanse tout lajan sa, li fè yon bèl bagay, li gen youn nan pi bèl studio an Ayiti. Li fè tout bèl bagay, li vin avèk bèl mari l, l ap chante alafen pwogram nan, li devalorize nèg la epi l ouvri koko l pap. Koko sa nèg la t al ajenou nan flè pou li a polis mande maryaj la epi li di a sa pa anyen men koko a pou piyay bla. E sa m pa ka di a anben pou nou koupe Facebook mwen monchè. Bon m peye Facebook mwen m pa ka pale sou li. Come on! Depi se verite m ap vin ba nou la. Bèl bagay sa w fè a. Bèl bagay ou fè. Sa pran moun years wi pou yo fè sa w fè a isi. Tan wi. Gen moun ki vin la gen 30 an ki pa ka fè sa w fè a non. Yo pa gen kapasite pou fè l non. Ou deplase tout gwo atis vin ladan l wi. Come on! Bon si m te wè lè 3 souflèt m ta fout li pou sa w ap vin pale l anba la. M ka bat li wi nenpòt kote m jwenn li. Li konn sa tou. Al mande Rachel si l pa di sa. Depi l wè m kote l ap kouri paske m ap kale l pou lòd. M ap kale l pou diyite. M ap kale l paske l kraze maryaj li. M ap kale l paske l derespekte tèt li. Ou konnen ou menm. Gad on kaka mesye. Pa gon kote m wè l m p ap kale l. Nenpòt kote m jwenn li m ap kale l pou lòd. Retire perik la nan tèt mwen bat li ansanm. M di l nenpòt kote m jwenn li, petèt te nan sekirite m ap kale l. Pou diyite. Pou maryaj ou kraze a. Nenpòt kote m jwenn ou m ap kale w. Pou aprann respekte tèt ou. Pou konn moun ki fè w mal pou w pa mache dèyè l. Pou sanwont. Ouvè pye ou fin fon bèl bagay konsa. Enève m tap gade bagay la m fout fèmen telefòn nan. Men manman e grenn tansyon fi a enève m monchè. Yon bèl bagay konsa ou fin fè. Poko janm gon atis ayisyen k fout fè sa l fè a la non. Al kreye travay nan peyi a pou moun wi. Tout moun nèt ale al plen pòch yo nan peyi a. Ou menm ou lite isit ou rete san papye ou fè tout bagay. Premye vizyon al fè travay nan peyi w pou bay moun pou bay moun travay. Moun ta dwe onore w. Chak kote yo pase yo ta dwe fè estati w pou y ap gade paske ou son moun ki onorab. But montre pye ouvri koko aprè bagay la ou fin bagay la. Tout bagay kòman bagay sa ankò tiket magazin sesi bò isit bò lòt bò tout moun la. Se koko yo tal gade oubyen yo tal onore pou yo ta vin nan pyew pou yo ta di Blondedy Ferdinand ou se gwo rèn ki te ka egziste a pou yap bo pyew lave la lang yo ou bezwen sa ou travay vre ou gen vizyon vre but espri ti vakabòn sa retirel lakay ou nou vakabòn twòp. Gen laj ki laj vakabòn, gen laj ki laj rara, gen laj ki laj bann. M te konn sove m di manman m bagay m al nan ti bann mwen la wè m kache ti bout pantalon m la mwen m ansanm avèk Midrèn la nou fin awoyo n al nan ti vakabòn nou n ap fè. But laj m gen la e laj vakabòn m pral nan bann al fè al fè moun kanpe dèyè m no! I'm not doing this. M ka wè l ap pase m sèvi yo m ba yon 300 dola ameriken yon gran fanm mwen ye m ba yon 1000 dola. But m pa pral kanpe nan mitan bann nan al danse avèk okenn moun paske m twò siperyè. Ou twò siperyè pou ap montre koko nan kominote a. Se sa m di. Yon moun ki fache ki fè l paske moun nan se yon granmoun vakabòn o sipèlativ. Nou pap janm kite vakabòn. E lè nou mouri n ap kite vakabòn. M pral retire w anba live la ok Vincent. M ap bloke w pou live, pou byen, paske m bezwen kote m met moun. Bon, bay mwen figi w menm. And I block you Vincent Fanise. Men mwen foto w menm pou kan pou ki anba live mwen. Bon, ou gen telefòn ou, ou ka fè live, poukisa w pa met filter w fè live? Mwen fèk sot peye telefòn mwen, 3 telefòn pou 285 dola. Telefòn mwen e biwo m li ye. M ka fè live sou li jan m vle, m met filter jan m vle, m pale jan m vle. Kot telefòn pa w? M pa gen anyen m di fè mal.